Jodi a, n a pral egzamine kat pwofesi biblik ki konsène Lapès oubyen ki konsène Liran. Zanmi m, kòman w ye? Se zanmi w Pastè Paul. Genyen anviwon 2600 zan, gen pwofèt ebre ki te ekri yon seri de pwofesi ki etonant ki konsène nasyon sa a ke yo rele Lapès. E nasyon sa a fò m di w li egziste jodi a. Nou rele l jodi a Iran. E yo rele l Iran, Lapès se Liran. Sa nou konnen oubyen sa lemond ap rele jodi a nouvèl oubyen dènyè nouvèl, sa lemond ap rele aktyalite. E fò m di ou, Bondye te deja anonse sa nan pawòl li, e Labib, li te pale de sa depi dè milenè. E pwofèt yo, yo ekri sou peyi sa a, e yo te nome non nasyon sa a, yo idantifye nan ki rejyon nasyon sa a ye, yo anonse zam prensipal nasyon sa a ki ta dwe brize, e yo menm pale de dirijan nasyon sa a ki te dwe tonbe, ki ta dwe pèdi lavi yo, nan yon sans. E fò m di ou, gen anpil moun ki obsève evènman k ap pase jodi a, e atravè lemond, sitou o Mwayen Oryan, yo wè ke evènman sa yo sanble tèt koupe avèk ansyèn pwofesi sa yo ke kat pwofèt sa yo te deja pwofetize dè milenè avan sa yo t ap pase. Sa ki enteresan oubyen sa ki frapan se ke tèks sa yo ki nan Bib la yo te ekri byen avan ke sa yo rele sivilizasyon oksidantal modèn nou ye jodi a li te egziste. Tèks sa yo te ekri byen avan sa. Donk jodi a, n a pral egzamine kat pwofesi biblik ki konsène Lapès oubyen ki konsène Liran e n ap wè èske vrèman moun sa yo ki panse ke sa yo gen rapò avèk sa Labib, sa pwofèt sa yo te ekri nan tan pase yo gen rapò avèk sa k ap pase jodi a nan gè sa, èske sa se de bagay ki pètinan oubyen pa? E ou menm ou va fè dediksyon pa w. M ap fè apwòch yo, m ap ankouraje w tou ou menm, ou va dedwi èske w panse ke pwofesi sa yo se de, alò, ekri sa yo, se de pwofesi yo ye oubyen se sèlman koyensidans? Sa k ap pase la yo, èske se sèlman pa koyensidans, gè sa ki gen lòt bò sa o Mwayen Oryan, èske se sèlman pa koyensidans oubyen èske se pwofesi vrèman ki ap akonpli? An nou gade premyè pwofesi a ki se pwofèt Danyèl ki te fè, ki te pwofetize. Donk nan Danyèl te wè sa yo rele yon belye, ke nou rele le bélier de Daniel. Donk, premyè kesyon ki senp pou moun poze, èske Iran li reyèlman mansyone nan Labib? Èske Iran li reyèlman mansyone nan Labib? La repons è wi. E Iran li vrèman li mansyone dan Labib. E idantifikasyon sa yo, se pa, alò, yo idantifye Iran nan Labib, se pa istoryen, se pa teyolojyen, men se yon anj pèsonèlman ki te vini ki idantifye peyi sa a. Nan liv Danyèl la, pwofèt Danyèl te fè yon vizyon. Ou ka ouvri Bib ou nan Danyèl, epi w ap gade chapitre 8 la. Danyèl fè yon vizyon, e m ap senpleman pran pati ladan l, ou menm ou va, m ap ankouraje w li l pou kont ou. E Danyèl di, Je vis en vision que j'étais assise, alò, padon, Je vis en vision que j'étais assise dans la province d'Élam. Fò m di w byen, Danyèl wè l te yon kote ki rele Siz. Siz la, li se yon vil ki reyèl. Se pa yon bagay senbolik, se yon vil ki reyèl. Jodi a, Siz twouve l nan sidwès de Liran, kote Danyèl te wè l ye nan vizyon an. E nan vizyon sa a, Danyèl wè yon belye ki pwisan, ki gen de kòn. Ou ka gade nan Danyèl chapitre 8 vèsè 3 a, li di, Je vis un bélier qui avait deux cornes, etsetera. Epi l di, L'une était plus haute que l'autre. Li wè yon belye ki te genyen de kòn, men kòn yo pa t menm wotè. E l di, belye sa a li wè a, li t ap frape nan twa direksyon. Li t ap frape vè lwès, sa nou, sa li menm l ap di nan tèks la, vè loksidan, ki se lwès, li t ap frape vè lenò, sa Danyèl di li wè o septantriyon, epi li t ap frape vè lemidi, ki se vè lesid. Donk, Danyèl fè vizyon an, li wè belye sa a oubyen mal mouton sa a ap frape e nan twa direksyon sa yo. Men Danyèl pa t ka konprann, paske mouton an te pwisan e avèk kòn li, l ap kraze, l ap brize. Piske Danyèl te trè pèplèks, l ap mande sa k ap pase, Bondye voye lanj Gabriyèl pou vin eksplike Danyèl sonj lan e pou eksplike l tou pou jenerasyon k ap monte a. Gade nan Danyèl chapitre 8 vèsè 20 an, li di, anj Gabriyèl di l konsa, Le bélier que tu as vu avec deux cornes, ce sont les rois des Mèdes et des Perses. Gabriyèl klè, li di belye w wè ki gen de kòn nan, se wa Mèd avèk wa Pès. E tèks la li idantifye e li menm pwisans yo. Donk, pwisans yo se les Mèdes et les Perses. Otreman di, Lapès se Iran nou gen jodi a. Se ansèt dirèk de Iran ke nou genyen, l'Iran modèn. Iran sa ke nou genyen jodi a, peyi sa ke rele Iran, enben se li menm ki te Lapès. Donk, Labib li site non l dirèkteman. Donk, belye sa a, ebyen, se Liran. Donk, Lanpi Pès, li te efektivman etandi. Li te, jan Danyèl te wè l la, Lanpi Pès, li te vrèman gaye nan direksyon li te ye a, vè lwès. Enben, Pès yo te ale, yo kraze Babilòn, yo kraze Lejip, yo pran Lejip vè lwès, yo ale vè lenò, yo frape ann Azi santral, yo ale vè lesid, vè Larabi, yo fè dè dega. Donk, sa vle di, jan pwofesi a te idantifye Lapès, e jan Danyèl wè ke belye sa a t ap frape ak kòn li vè lwès, vè lenò, vè lesid, se egzakteman sa ki te pase. Men, vizyon an, li anonse tou yon bagay e yon lòt bagay. Li di ke nan vizyon an, Lapès, oubyen la puissance de la Perse, gen yon jou l ap gen pou l brize. Donk, nan vizyon sa a, li pa sèlman montre peyi a, men li montre tou avèk, li pa sèlman montre Lapès avèk dega Lapès t ap fè, kòman li ta pral vin yon grand puissance, men li te montre tou gon jou pwisans Lapès genyen pou l brize. Sa se, gade Danyèl 8 la nèt epi ou menm ou va fè dediksyon pa w e ou va fè m konnen nan kòmantè yo, èske w panse se koyensidans oubyen èske w panse se vrèman pwofesi ki dè milenè Bondye te gentan bay pou montre limanite sa k ap gen pou pase, pou pwouve ke l se Bondye ki konn tout bagay. E ann gade dezyèm pwofesi a. Dezyèm pwofesi a, se alyans avèk lèzotre nasyon. Se alyans ke pwisans sa a, Lapès la, t ap gen pou l fè avèk lòt nasyon. Donk, gen yon lòt pwofèt ki li menm tou te pale de Lapès, se Ezekyèl. Ezekyèl li menm, nan Ezekyèl chapitre 38, li dekri yon kowalisyon militè k ap fèt nan dènye tan an. Li dekri yon kowalisyon militè k ap fèt nan dènye tan an. Pa egzanp, si w li Ezekyèl 38 vèsè 5 la, li di, La Perse, L'Éthiopie et Put sont avec eux. Nan kesyon alyans militè sa a, enben, li mansyone kareman Lapès ap ladan l, ap ladan l. Donk, pwofesi a ke Ezekyèl bay la, li dekri yon alyans k ap fèt antre lè nasyon pou yo avanse ansanm. Bon, gen anpil chèchè ki idantifye rejyon sa yo kote Ezekyèl pale a kòm korespondan avèk sa yo rele Iran jodi a, Lawousi, Tiki, avèk kèk rejyon ann Afrik, etsetera. Fò m di w tou, Ezekyèl pral dekri kowalisyon sa a k ap dirije l vè Izrayèl. Kowalisyon militè sa a ke Ezekyèl dekri a nan pwofesi l la, enben, li di kowalisyon sa a se pa kont yon lòt peyi l ap ye, men se kont Izrayèl militè sa yo ap mete ansanm pou y al kraze Izrayèl. Gade nan Ezekyèl 38 vèsè 16, li di, Tu monteras contre mon peuple Israël. Donk sa vle di pou kèk moun k ap analize, pou sèten analis biblik, ebyen, alyans jewopolitik modèn sa yo, ebyen, li montre, li petèt fon yon gon kowalisyon avèk senaryo nou wè k ap pase jodi a nan epòk pa nou la. Pa egzanp, genyen pa twò lontan la yon kowoperasyon militè ki te fèt antre Iran e Larisi. Pa twò lontan la, kote ke Iran avèk Larisi yo te fè dè echanj dam. Donk Larisi te bay Iran misil, etsetera. Epi Iran li menm li te founi Larisi avèk dwòn. De dwòn ke Larisi li menm li ta pral kopye modèl yo epi repwodui dwòn sa yo tou. Donk se dwòn sa yo ke Iran, nan sans, itilize e nan gè sa ou wè l genyen la kont Izrayèl avèk Etazini an. Donk gen tou sa yo rele dè zakò militè naval kote ke yo egzèse e avèk Iran, genyen kontak avèk anpil lòt nasyon nan blòk la tou sou kesyon lamè, sou kesyon e pwisans maritim, gen tou alyans, lòt alyans avèk lòt nasyon ki nan Mwayen Oryan an ke Iran fè. Donk moun sa yo k ap analize yo panse, ebyen pwofesi Ezekyèl la, e koalisyon militè sa yo, li gon resanblans avè. Donk ou menm ou kapab fè m konnen nan kòmantè yo, èske w panse se yon koyensidans oubyen èske w panse se pwofesi sa Ezekyèl te wè a sou kesyon koalisyon militè sa kote l site Lapès ki se Liran, Iran ladan l, èske se yon koyensidans oubyen èske se pwofesi a ki akonpli? Men fò m di ou, li trè enpòtan pou konprann tou, entèpretasyon yo kapab varye, paske lè n ap etidye pwofesi, fòk nou toujou sonje sa, anpil fwa entèpretasyon an gen dwa varye. Men sa ki enpòtan, prezans non Iran li nan pwofesi a, e lefètke Lapès li la a, sa vrèman li entrige anpil nan nou menm ki ap li Labib, pou n wè kòman liv la li se yon liv ki egzak nan pawòl ki ladan li. Sa se te yon dezyèm pwofesi kote Lapès mansyone e montre rejyon an avèk Ezekyèl. Gen yon twazyèm pwofesi ki ankò pale, ki pale de Lapès pli presizeman de rejyon an kounye a. E pwofèt sa a se Jeremi. Nou sot wè Danyèl pale de Lapès, nou sot wè Ezekyèl pale de Lapès, kounye a se Jeremi. Nan Jeremi 49 vèsè 35, Pwofèt la di, Voici, je briserai l'arc de l'âme, la principale force de sa puissance. Fò m di ou, Elam, se te yon rejyon ki te sitiye dan dans le sud-ouest de l'Iran, Iran aktyèl. Li te nan sidwès Iran. Donk, nan antikite, espas sa oubyen rejyon sa yo te rele Elam nan, se yon rejyon ki te selèb pou ses archers. E moun sa yo ki te Militè lòt bò sa yo te konn sèvi avèk arc epi flèch pou tire. Yo te trè bon ladan l e sa te fè yo yon pwisans militè ki te trè redoutab, ke lòt moun nan rejyon te vrèman pè paske nèg sa yo kanpe nenpòt kote avèk ach yo, ak flèch yo, enben, kote w ye a y ap jwenn ou. Donk, enben, lak la, li te reprezante yon pwisans militè. Li reprezante yon pwisans militè. Lè w wè ach se yon zam, enben li reprezante pwisans militè. Donk, gen kèk menm entèprèt ki panse ke senbòl sa a, enben bon, yo kapab petèt fè yon paralèl avèk zam modèn ke jodi a Iran genyen. Bon, tout lòt kote, men Iran genyen toujou k ap frape a distans. Pa egzanp, tankou misil. Menm jan avèk ak la, ou te gen dwa pran yon flèch epi tou ou kanpe de lwen ou voye l la al tonbe san w pa oblije kò a kò avèk moun w ap konbat la, ou voye l de lwen la al tonbe sou ènmi an. Enben se menm jan yo fè yon ti konparezon, yo di petèt sa ta kapab yon prefigirasyon tou de misil jodi a, kote Iran ka kanpe lakay li epi l vide misil nenpòt kote ap 2, 5, 10 peyi ap frape an menm tan. Donk pwofesi sa a li Se yon pwofesi ki ap montre kòman zam Iran te genyen kòm e lame ap gen pou brize. Donk, pwofèt Jeremi kontinye nan Jeremi 49 vèsè 36 pou l di, Je ferai venir contre Élam les quatre vents des quatre coins du ciel. Donk, imaj sa a li montre kòman des quatre vents des quatre coins du ciel, Bondye pral fè ènmi atake, pral atake Elam. Men, gon bagay ki trè enpòtan pou konprann nan pwofesi sa a, se ke pwofèt la, pwofesi a li pa fini pou l montre ke Iran li totalman detwi. Ou va gade l ou menm, li pa montre ke Iran detwi totalman. Petèt, entèpretasyon yo, imaj sa a, kote ke ap gen ènmi k ap vini dè katrevan an, se konba sa yo petèt k ap gen pou frape Iran. Men, pwofesi a klè, Iran li p ap genyen pou l totalman detwi, paske li di nan Jeremi 49, vèsè 39 la, li di konsa, Dans la suite des temps, je ramènerai les captifs d'Élam. Otreman di, menm apre jijman an, Bondye li pwomèt yon restorasyon. Bondye pwomèt yon restorasyon. Donk, w ap wè la, se yon pwofesi ki trè enteresant, paske Bondye montre la, menm si w ta wè e yo pilonnen Lapès, enben Bondye di l ap mennen restorasyon. L ap restore yo. E katriyèm pwofesi a pou n gade pou n ta fini avèk seri a, li di Bondye di ke le trône de Dieu ap gen l ap l ap mete twòn li nan Elam. Pwofesi Jeremi sa li gen ladan l yon deklarasyon ki trè trè etonan tou, sa n ta ap gade pi wo a, ki vin kole avèk katriyèm nan, nan Jeremi 49 vèsè 38, li di, Je placerai mon trône en Élam. Bondye di l ap mete twòn li ann Elam. Bon, e gen kèk entèprèt ki panse ke sa se yon travay espirityèl ke Bondye ap pale, paske li di l ap mete twòn li ann Elam, enben twòn sa l ap depoze lòt bò sa, se yon twòn espirityèl l ap mete nan rejyon sa. E pa twò lontan la, e jodi a, gen anpil bagay, gen anpil bagay k ap pase nan zòn sa. Ki vrèman remakab. Paske, malgre ou tande gon opozisyon ki sevè kont relijyon pwotestant lan lòt bò a, kont relijyon kretyèn nan, paske lòt bò sa a, Liran, e anpil kote nan rejyon an, se relijyon mizilmàn nan ki domine yo, se mizilman yo ye. Yo pa vle tande pale de kretyen, e Iran espesifikman paske gouvènman an se relijyon l, Enben, yo pa vle tande pale de moun gon lòt relijyon kont ki pa ta relijyon islam nan. Sa vle di, moun ki kretyen, moun ki konvèti lòt bò sa a, se pou pri tèt yo. Se au prix de leur vie, paske gen posiblite pou yo tòtire yo, pou yo tiye yo. E anpil fwa pawòl sa yo, anpil bagay ap fèt lòt bò a, pèsekisyon, moun ap mouri pou fwa kretyèn yo, men sa pa pale. Ebyen, fò m di yo gen anpil e dekouvèt jodi a k ap fèt ki montre ke anpil e kretyen, anpil moun ann Iran, yo kretyen. Gen anpil òganizasyon kretyèn jodi a ki bay rapò ki montre ann Iran, jodi a, gen yon kwasans kretyèn ekstraòdinè. Genyen anpil moun k ap konvèti. E y ap konvèti plis ke anpil kote dan lemonn. Pa rapò a lemonn, anpil Iranyen konvèti. E anpil konvèsyon sa yo, yo fèt kijan? Se paske yo pa vrèman gen gran legliz kretyèn, ou pa ka wè sa vrèman nan ann Iran. Donk, se nan kay kote moun yo reyini nan kay, dèfwa kote yo reyini pou yo adore Bondye an sekrè, se la yo konvèsyon sa yo fèt. Pafwa, e anpil fwa, e daprè de temwanyaj, de rèv oubyen de vizyon ke moun yo fè, enben, Bondye, li pa, alò, se pa misyonè, paske se yon kote ki terib, anpil fwa se pa misyonè vre ki ale, se pa pou di w se predikatè ki ale, men se Jezi li menm, Bondye mache l al chèche yo, paske li vle kenbe pwomès la, li di li gen pou l restore yo, l ap etabli twòn li lòt bò a. Jezi parèt sou moun sa yo nan de rèv, nan de vizyon, pale avè yo pèsonèlman, fè yo konnen se li ki Bondye a. E sa fè gen anpil, anpil Iranyen ki konvèti jodi a e ki ap sèvi Bondye. Byenke yo pa ka afime fwa yo, yo pa kab, jan nou menm nou nan yon seri de peyi, nou kab kanpe nan tout lari, nou fè kwazad, nou kapab ouvri pòt nou, legliz nou fè, e mete mizik, e fè bèl anbyans, nou menm fè mach, etsetera. Donk nan peyi sa a, li pa konsa. Men, pou kèk moun, yo kwè ke, enben, jodi a, konvèsyon sa yo k ap fèt la, se pwofesi sa a ke pwofèt la te bay e pou montre ke Bondye ap etabli twòn li an Iran, ebyen twòn sa a te twòn espirityèl paske gen anpil nanm ke l ap sove. Donk èske w panse sa se yon koyensidans oubyen èske w panse moun sa yo k ap konvèti an Iran jodi a se egzakteman rezilta pwofesi sa a oubyen se akonplisman de preferans pwofesi sa a ke Labib te deja bay dè milenè avan menm ke nou te genyen epòk sa yo? Aprè sa genyen rès pwofesi yo oubyen la suite de la prophétie. Labib li pa rete la. Pwofèt yo, yo pale tou de sa yo rele yon moman fiti kote nasyon mond sa a yo va genyen pou yo rasanble kont Izrayèl. Nou te wè l, kòmanse wè l nan Ezekyèl ki t ap pale de sa yo rele yon kowalisyon militè. Enben, Ezekyèl 38 vèsè 18 la, li di, li pale de yon wa ke yo rele Gòg. Li di, Lorsque Gog marchera contre le pays, etsetera, ma colère éclatera. L ap pale de yon wa ki va rele Gòg, ki va gen pou l mache kont pèp li a. E lè sa l di, se lè sa kolè l ap vini, ap eklate kont sè militè. E pwofèt Zakari, li menm tou, li pale de yon moman ki sanblab, yon moman similè avèk sa Ezekyèl ap pale a. Nan Zakari 14, vèsè 13, li di, Letènèl sòtira e konbatra kontre sè nasyon. E konba sa a, kowalisyon militè sa k ap gen pou l vini kont Izrayèl la, se p ap yon lòt nasyon deyò, se p ap Ameriken oubyen yon lòt kowalisyon lòt nasyon dan lwès e dan loksidan k ap vin ede, men nasyon sa yo, m panse y ap kòm dè obsèvatè. Men se Bondye li menm avèk otorite l k ap desann. Li di l ap vini pou l batay. E Zakari ajoute nan Zakari 14 vèsè 4, li di, Ses pieds se poseront en ce jour sur la montagne des Oliviers. Pye l ap depoze, le roi des rois, pye l ap depoze nan jou sa a, kote tout nasyon sa yo ap reyini pou frape anba otorite Gòg pou frape Izrayèl. Ebyen, e le Seigneur des Seigneurs l ap desann, l ap poze pye l sur la montagne des Oliviers. E fò m di w pou nou menm ki kretyen, pou kretyen yo k ap reflechi, k ap entèprete, yo wè pasaj sa a, souvan yo asosye pasaj sa a au retour de Jésus, k ap genyen li menm pou l depoze pye l sou montay de Sion. Donk sa vle di, ou kapab ou menm e fè dediksyon pa ou, èske w panse 4 pwofesi sa yo ke nou analize la a enpe, èske se koyensidans yo ye oubyen èske se pwofesi avèk, alò lè m di koyensidans pa rapò a gè sa k ap pase a, pa rapò a sa k ap pase ann Iran la a ki se Lapès, èske w panse se yon senp koyensidans oubyen se de bagay Labib te ekri, li te ekri dè milenè deja, depi plis de 2600 zan, e ki te la, k ap pase jodi a. An konklizyon, fò m di w depi plis de 2600 zan, pwofèt Labib yo te pale de, yo pale de Lapès. Yo pale de Lapès ki se Liran. Yo pale de kowalisyon oubyen alyans ke Iran ap fè. Yo pale de konfli ke Lapès t ap genyen. E yo pale tou de wòl Lapès ap jwe nan listwa oubyen Liran ap jwe nan listwa. Donk, tou depan de kijan ou menm ou entèprete Labib, ou kapab konsidere tèks yo, gen paske gen moun ki konsidere tèks yo kòm pwofetik, konsa tou gen moun ki di yo senbolik. Men, fò m di w sa ki enpòtan, moun k ap li Labib, nou menm ki gen Bib nan men nou, e ki gen posiblite, k ap viv evènman sa yo, gè sa k ap fèt jodi a la, Iran, Izrayèl, etsetera, ebyen sa yo, yo fè nou reflechi. Nou fasine lè nou wè bagay sa yo, pou nou wè kòman Labib se yon liv ki pale e de bagay ki pral vini epi ki pa nouvèl pou moun ki kretyen an, ki pa yon nouvèl. Si pou lemonn se yon nouvèl li ye, se yon bagay k ap fè aktyalite, men pou nouzot, se de bagay ki te sanse revele. Donk yon bagay sètèn, se ke Labib, lè l ap ba nou listwa, an konklizyon, se ke li pa ba nou l tankou yon bagay k ap pase o aza. Pou Labib, listwa se pa yon bagay tankou ki parèt, ou konprann mwen, de fason hasardeuse, se yon bagay k ap, men, se pa konsa li ye. Pou Labib, Labib, de preferans, lè l prezante n listwa, li montre n listwa kon yon bagay ki nan, se yon plan, se yon plan ki trase e ki dirije pa Dye. Sa n ap rele listwa la, enben, kòmsi de bagay k ap parèt pa aza pou nou menm lòm, pou lemonn. Men pou nou menm, pou Bondye, e pou nou menm ki k ap sèvi Bondye, k ap li Labib la e ki konnen lapawòl, enben bon, nou ta dwe wè l jan Bondye wè l la. Se yon plan l ye ki dirije pa Dye. Tout sa k ap pase yo, Bondye konnen yo alavans, e pwofesi biblik yo montre sa. Donk, kesyon an kounye a, se pa sèlman e kisa k ap pase nan lemonn jodi a, etsetera, l ap poze de kesyon sou kòman sa yo ye, etsetera. Men, kesyon an ta dwe de preferans, èske nou menm nou atantif a sa ke Bondye te deja revele nan pawòl la? Paske sa trè enpòtan. Paske Bondye te deja revele yo, èske nou prete atansyon? Èske zye nou kale? Èske n ap veye? E se yonn nan rezon fè mwen menm, m santi mwen pouse pou m kapab fè entèvansyon sou 4 pwofesi sa yo ki t ap pale de la Pès, ki idantifye nasyon an, ki idantifye rejyon an, e ki montre kowalisyon li, ki montre zam k ap brize sou yo, e ki montre kòman yo gen pou yo frape, men avèk tou esperans ke yo gen pou yo restore, paske Bondye espirityèlman gon plan pou yo. Enben, sa yo se sa ki pouse m fè videyo sa a, pou nou kapab ansanm e gade. Donk, si analiz biblik sa a li te pote yon ti konpreyansyon pou ou, e li ouvè je w plizoumwen sou pwofesi sa yo, m ap envite w abone a chèn nan. Ok, m ap envite w abone a chanèl sa, epi pataje videyo sa pou plis moun kapab wè li e aprann yon bagay ansanm avèk nou. E fè yon kòmantè. Nan kòmantè la, fè nou konnen èske w panse pwofesi sa yo, 4 pwofesi sa yo nou analize la yo, èske se de bagay k ap k ap akonpli devan nou jodi a la pandan n ap gade gè Izrayèl kont Iran, oubyen èske ou panse ke gè sa se yon senp koyensidans? Ou va fè kòmantè ou, fè n konnen sa w panse. Fò m ap di w byen ke sonje, toujou sonje, Jezi l ap tounen trè trè byento, sa vle di prepare w. Se te zanmi w, Pastè Paul Neptune. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo.